aksyon an pa ka pase. Se misye menm, se li m konnen ki ap rele yon Bondye, yon Bondye, yon Bondye, yon Bondye, m pa konn ki Bondye l ye. Men tout mwen menm se sa. Timoun yo viv. Men poukisa se direksyon sa nou pran menn? M vin rive yon lè la, m bouke menn. Nou pran direksyon sa paske se sa peyi a ofri nou, Steve. Yo, men kisa nou ofri peyi a tou? Gen lòt bagay nou te ka fè, men se sa nou chwazi pou nou fè. Pou dat ou rele m vin jwenn ou, vin travay pou ou, chache disip pou ou, men m santi m nan yon sitiyasyon m pa kapab. Bondye, kòman w vle oubliye m? Paske nan sitiyasyon sa ke m ye an, mwen pa kapab ankò. Paske tout sa m fè, leve dèyè m, leve kont mwen. Paske m pa kapab ankò. Chak fwa, chak moun ki nan sitiyasyon ke m priye pou yo, Bondye delivre yo. Yo jwenn benediksyon pa w nan men m. Pou dat m ap sèvi w, pou dat ou rele m vin jwenn ou, vin travay pou ou, chache disip pou ou, men m santi m nan yon sitiyasyon m pa kapab. Bondye, kisa m fè? M jene nan pye w, m lamante nan pye w, men anyen pa mache. Chak sa m fè, anyen pa mache. Di yon mo pou mwen non Bondye, nan sitiyasyon pa m. Gade gen pitit gason m nan, menm lekòl m pa ka peye pou li. Yo voye retounen menm pwopoze l pa ka pwopoze. Bondye se ou m genyen. Di yon mo! Paske m konnen se ou k ka di yon mo, paske m pa gen lòt ankò. M ap tann repons ou Bondye, paske se ou m genyen. Pou m rete nan prezans ou, wa onksyone mwen. Vin klere chimen mwen, wa onksyone mwen. Pou m rete nan prezans ou, wa onksyone mwen. Vin klere chimen mwen. Senyè, mwen vle wè prezans ou k ape briye nan lavi m plis ke avan. Mwen bezwen w, Senyè. O la machakaya baba baba. Senyè Papa, mwen prezante m devan ou. Tanpri Papa, m ap mande pou pran ka mwen. Mwen pran kè m netwaye, koz peche fin antoure m. Prezans ou mwen bezwen, Papa. Mwen pran kè m netwaye, koz peche fin antoure m. Prezans ou mwen bezwen, Papa. Wa onksyone mwen. Sa k pase? Madanm piti. Li pa vini. Li move lavi li k ap travèse. Move lavi sa. E ou pa wè nou pa wè menn, paske depi ki jou sa m ap panse, m di, m pa wè menm legliz la pa ale ankò. Pandan m ap pase nan wout la, la, m di kite m antre pou m wè kòman madanm nan ye, men sa k regle menm sè m? Se yon move lavi. Se vre m pa wè legliz la vre, rele sou telefòn m pa jwenn. Men frè, move lavi. Bagay yo pa bon menm. Kòman move lavi a? Tèt chaje frè pam. W ap sèvi yon Bondye ki gran konsa, w ap di move lavi. Wi, m ap sèvi yon Bondye gran, se vre, men tout sa m fè leve kont mwen. M imajine moun m ap priye pou yo jwenn benediksyon, mwen menm k ap jene lajounen kon lannwit, m pa ka jwenn benediksyon. Bagay la vrèman di pou mwen. Di sèvitè pa m. Sèvitè, ban m di w yon bagay. Ou konnen pou mwen se kounye a w ap fè levanjil. M dakò frè pa m men nou se bon zanmi m vre. Ou genlè pa wè ki kote m ye avè w la non. M wè kote w ye a. Nou se bon zanmi m vre frè. Men nèg vle dekouraje. Sèvitè ban m di w yon bagay. Ou wè pou sèvi Bondye, fòk ou jwenn tantasyon, fòk ou jwenn moun k ap pale w mal, fòk ou jwenn bagay yo ay di sou ou. Epi tou ban m di w, ou wè nan moman sa yo, depi w wè w ap sèvi Bondye, ou pa jwenn bagay sa yo, ou mèt ay lamante w pou mande Bondye èske yo wè sou vrè chemen an vre. Paske si w wè w ap sèvi Bondye tout jounen se plezi se kè kontan ye monchè ou poko janm ap sèvi Bondye. M dakò frè pa m, m ap di w mèsi pou mesaj la men bagay yo vin twòp pou mwen. M gade maladi, timoun, y ap voye timoun retounen lekòl m pa ka gen kòb. Tout bagay leve yon sèl kou dèyè m. M pa ka kisa m fè. M nan jèn chak maten kòm apremidi, jèn vèy de nwi. M ap lamante nan pye Bondye. Se lè bagay yo vin pi di frè pa m. Men pou m di w yon sèl grenn bagay. Pou di dekouraje pa dekouraje. Ou wè plan sa, li pa lòt plan ke plan advèsè a. Pou dekouraje. Depi w ap sèvi Bondye fò ou dakò ke ou se yon pon. Tout kouch moun, tout kouch bèt se pou dakò pou yo pase sou ou. Kèt men. Bagay sa domine m, li domine m, li domine m men. Waw. Ah mèt la pa janm wè misye, pa janm wè misye depi maten an. Fè misye la. Yo Steve! Amen! Steve! Men mwen di. Misye. Yo m pa wè w non men. Ou di ou pa wè m. Pa gen anyen. Non, bay mache avèk zam sa la frè. M pa ladan ankò men. Sa w vle di m pa la? Ka chita menm. Ah mèsi. Sèvitè moman w pa osi fasil. Sèvi Bondye pa fasil. Se vre, m ka konprann soufrans yo. Men Jezikri, li te li te pran plis pase sa. Ebyen frè m ap di w anpil mèsi. Premyèman m ap di Bondye mèsi. Dezyèmman m ap di w mèsi. Paske lè yo te dekouraje anpil. Paske m pa t wè anyen ankò ke dekourajman. Mwen remèsye w anpil pou konsèy. Sa pa, sa poko janm lwen sèvitè, sa poko janm lwen. Men m konnen, ou konnen w ap sèvi yon Bondye ki gran, ki fò e pwisan. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ou ka wè moman w ap soufri a, moman ou vle dekouraje a, se nan moman sa jou delivrans ou an pral rive. Pa dekouraje. Paske Bondye gran. Pa gen wout ke Bondye pa ka ouvri pou pase. M tande w frè pa m. M tande w anpil. Men sanble se Bondye menm ki voye w sou mwen jodi. Paske jan m te wè bagay yo la, monchè bagay yo te vrèman rèd, vrèman di. M pa kapab ankò. M pa gen pèsòn pou kanpe. Men m rele Bondye maten kòm apremidi. Anyen papa. W ap imajine moun w ap priye avèk ou. W ap priye ak maladi, maladi a geri. Moun ki gen pèsekisyon, w ap priye avè yo, y ap jwenn delivrans. Ou menm, sa fè lontan m ap nan prezans Bondye. Pou mwen se mwen menm bagay sa yo rive konsa. M pa konprann. M pa konn si te peche m yo. M pa konn si te peche paran m yo. M pa konnen. Si sèl Bondye konnen. Men apremidi a, m remèsye w anpil. Men sèvitè Bondye. Li se yon Bondye de konpasyon, li se yon Bondye de mizèrikòd, li se yon Bondye de kè sansib. Pa dekouraje. Kenbe. Paske ou wè Jezi Kris, lè Satan te vin tante Jezi Kris, li pa t parèt an pèsòn konsa pou l te tante l, pou l te di Jezi fè tèl bagay, fè tèl bagay. Men se nan lespri. Se nan lespri a. Ou konprann? Defwa w ap toujou santi ou gen de ide k ap moute nan tèt ou. Yo pa ide Bondye, yo pa sot nan Bondye. Se vre. Èske sèvitè? Wi. M ta swete ou pran bagay yo yon lòt fason. Lamòt ou wè, nan moman ou santi w fèb la, nan moman ou santi w pa kapab la, si w ka chante, si yon kantik ki ka moute nan lespri w, se pou chante, se pou chante. Humm Bondye gran, Bondye ap baw fòs nan moman sa yo. Sèvitè pa dekouraje, pa dekouraje. Mèsi anpil. M santi m pa t gen fòs. M te vle pèdi tèt nèt. Men, avèk konsèy sa yo ou pote pou mwen apremidi, mwen di w mèsi. M santi m reprann fòs mwen ankò. Mèsi anpil sèvitè. Monchè nou pa gen pwoblèm malgre nèg pa gen anyen non paske se pase map pase nan wout la m di a fòde m antre kot sèvitè a pou m wè kòman bagay yo ye bon efektivman vre lèm parèt la m wè w monchè anfen ebyen sèvitè nèg pap rete non m panse kanmenm e se pou priye men priye la map chache Bondye Bondye akonpanye w sou wout la. Mèsi, mèsi frè m. E salye madanm pou mwen. Ok, n ap wè legliz la? Nou pa gen pwoblèm. Bon, ok frè m. Pa gen danje. Mèsi wi Bondye, paske m te vrèman dekouraje. Men, ou voye yon moun sou wout mwen pou m ka reprann fòs mwen. Mèsi anpil. M pa t wè kisa m te fè ankò ke dekourajman. Dekourajman te vlope m nèt. Men Bondye, nan konpasyon w, nan mizèrikòd ou Seyè, ou wè m pa kapab pèdi. Ou te voye yon moun pou sove m, pou ban m konsèy sa a. M di w mèsi. Mèsi anpil, Bondye. E moun sa, pou toujou konsève lavi l, pou toujou bay pawòl, pou toujou bay konsèy pou l pote pou lòt yo. E mèsi anpil. Frè Junior! Mèsi. Vin pran bagay yo mwen silvouplè. Wi, m ap vini. Ok. Kisa w vle fè m konprann la? G, sa fè lontan nou alèz. Ke ou se patnè m, ou tankou yon frè pou mwen, aprè Bondye nan syèl la. Tout moun konn sa, jan nou fonksyone menm. Ok, m gon bagay pou m di w la men. Bon, ou konnen, sa fè lontan nou nan lari a. N ap mete bras yon zam nan men nou. Pa wè anyen. Tout sa nou fè yo pa bon pou nou. Monchè, nou vle pran yon lòt chimen. Nou vle pran yon lòt chimen. Paske, nan kenbe zam nan, pa gen anyen pozitif ladan mèt. Pa gen anyen pozitif ladan, frè. Èske w panse se yon bon ide? Yo, se yon bon ide li ye. Imajine w frè, ou gen yon zam nan men w se yon nèg ki gen anpil tèt di menn. Imajine w menn, pwòp frè nou, sè nou, n ap fè san koule menn. Imajine w, yon timoun lekòl wi, paran ap depanse pou li depi nan kenndè, li tèmine etid klasik li, li nan inivèsite. Yo, sa fè m mal menn, ou detwi lavi l menn. M p ap di ou menm, nou detwi lavi l. Men èske w panse se fòt nou? Ou panse se avèk detèminasyon nou nou ta pral fè l menn? Yo, sa fè m mal anpil menn. Yo, ou konn kote w touye m menn? Ou gen manman, ou gen manman tou, ou gen pitit menn. Kama gen pou retounen kanmenm dèyè nou menn. Sa n ap fè a yo pa bon menn. Imajine w, yon madan Sara menn. Yon madan Sara, l ap vann ti fab klowòks, savon. M sou aksyon wi frè. Kote m kanpe a la m sou aksyon. Ou wè pandan machin nan ap desann la m sou aksyon. Bon jan aksyon. Ki kaka w vle fè la menm? Ki kaka w vle fè la? Kòmsi dam sa la ou wè w ka fè yon bagay sou li. Ou wè kote m di w la? Yo! Ey! M di w non! Bay vag! Ou kouri nan dèyè dam nan menn. Ou kill dam nan, ou pran tout sa l te pote menn. Sa fè m mal frè m, sa fè m mal, sa manje m menn. Se zantray mwen k ap manje m menn. Yo! Frè m, bay pèp la chans li patnè m. Bay pèp la chans li menn! Nou pa kab detwi malere yo konsa menn. Se frè nou se san nou. Ou gen pitit. Kama gen poul retounen dèyè nou tou menn. Bay pèp la chans li menn. Zafè sa menn m bay vag m pa nan kenbe zam ankò frè. M bay vag frero. Ok. M konprann ou. M tande tout sa w di m Steve. Ok. M avè w se frè. Nou fè tout sa n ap fè ansanm. Men selon ou menm, ou panse si nou met zam nan atè n ap ka fonksyone? Se la k difisil la, m konprann sa w di m yo. Men, panse avè l nou fonksyone, yo vrèman difisil. Yo mèt la, m konprann ou men, m tande sa w di men, se zam nan, se li menm ki ban nou manje, se li menm ki peye lekòl timoun yo pou nou men. Men gen yon lòt bagay nou ka fè men. Moun yo ki pa nan menm metye ansanm avè nou an, èske timoun yo pa viv menn? Timoun yo viv. Men poukisa se direksyon sa nou pran menn? M vin rive yon lè la, m bouke menn. Nou pran direksyon sa paske se sa peyi a ofri nou Steve. Yo, men kisa nou ofri peyi a tou? Gen lòt bagay nou te ka fè, men se sa nou chwazi pou nou fè. Konsyans mwen repwoche m. Yo! Sèvitè ap pale avè m lotrejou menn. N ap bay repons, men sa fè m mal anpil. Gon pawòl li di ki frape m anpil. Ou tande pawòl sa toujou. Menm Dye make l. Moun ki touye moun pa epe, menm epe sa ap detwi l. M pa gen yon epe nan men m. Ou pa gen yon epe nan men w, nou gen yon zam nan men nou. Konprann sa l te di nou an. E li te di si nou prè, si nou, si nou vle la pou nou. Yo. Yo, m pa konnen kisa w deside fè menn. Kòm misye menn, li di nou, lè nou vle pou nou pase kote l, demen, M tap just al kote misye menn. M prè m fè tout bagay patnè m. E ou menm? M dakò. M dakò m konprann ou. Sa w di a se sa. M deside pou m fè lapè. N ap pran lòt chemen. Men pa gen tan. Nou ta sipoze aji konnya. Pandan fè a cho a n a bat li. Paske gon pawòl ki di, si w te konnen lè vòlè a t ap antre lakay ou, ou t ap met veye l. Men piske nou pa konnen, nou sipoze aji konnya. Eben, sa w di, nou pral kote frè a kounya la menm? Nou prale. Fè l priye avè nou? Eben, se yon sèl chemen li ye, yon sèl solisyon li ye, patnè m. Paske nan sa nou rete a menn, m wè l pa t ap itil nou anyen menn. L pa t ap itil nou anyen. Paske nou gen pitit nou menn k ap al lekòl, menm sa w wè n ap fè a menn, y ap yo gen pou yo te retounen nan dèyè nou menn. Yo. Yo, m dakò wi frè m. N ap ale tande. Sa fè m plezi, kè m kontan menn dèske ou asepte menn. Bay se vye bagay sa yo ki te ban nou, ki te fè nou yon ti fason menn. Lè manman m parèt la, la antre chèz yo pou mwen menn. yo ye. Mouchwa chat depi lòt jou m pa fè yon aksyon avè nou, depi lòt jou m pa fè yon aksyon avèk mouchwa nou. Skandal. E poze. Ba w lontan non nèg. Oh non nèg nan raje a men. Sa w fè la nèg? Konnen. Poze. Konnen. Se la lè m bezwen panse. Epi tou lwa yo toujou oryante m sou. Lwa. Lwa sa men. Pa di m konsa lwa djakout. Sa vèy wi papa m fè tout sa m gen bezwen. Sa w wè la. E objektif mouchwa sa menm, objektif pa m, se pou m ta sispann anlè komedi. E sa m ap chache aktyèlman. Kòman w ka fè sispann di? Ou pa konnen m gen gwo lwa? Kote yo? Gen gwo djab. W ap jwenn la. A. Fè yon lwa soti nan bay sa pou mwen. A monchè. Gen bagay m pa bezwen fè devan w. M pa bezwen fè devan w. E si m fè, e si m, ou pa ka pa kwè nan li non men. Ou pa ka pa kwè nan li se, ou wè la, maten, aprè midi, kote m vle ale. Lannwit, kote m vle ale, m ale ak sa. Chaje nan, m kite bay lwa sa. Monchè. A bon fon ti chita m ka eseye pran yon bagay paske m chita nan vye savann. Ah se la m poze m, se la m. Monchè, m sot pase kot sèvitè pastè a, pastè a bab la. Misye ap rakonte m yon sitiyasyon ke li rive li menm di m sa fè lontan depi l ap sèvi Bondye, lè sa yo, tout moun, tout maladi li priye pou yo, yo geri, men li menm, li nan yon sitiyasyon kòmsi li pa ka jwenn solisyon. Monchè, sa fè m tris, sa fè m. Enben, se la pou wè, se la pou wè, ou wè sa. Kèlkeswa pwoblèm, kèlkeswa pwoblèm ki ta pral prezante, vin prezante devan m, sa bloke. Ah monchè, nou pale bagay serye. Wi, sa bloke, pase pa gen vye fòs. Pwoblèm pa ka fè, pwoblèm pa ka fè m pè. Ou wè, li rete l ap radote, l ap radote, l ap radote. Ou wè m ap di w sa? Lotrejou m vin pou m fè yon aksyon. M gen entansyon se li menm ki bloke aksyon an. Tande byen, m vin, m di w sa antanke zanmi, se jis pou w ka eseye konn ki konsèy ou ka bay nèg la, se bay mistik w ap pale. Konsèy, ki konsèy m ka bay? Ok, gade. Ebyen, antoulèka, se ale ou prale lakay ou la? Wi, ale m ap ale. Se jis pandan m ap soti kot misye a menm m te pase, m te soti anwo a. Kounye a m tou pase kot misye a pandan m wè w la. M tou di a kite m fè ti pale avè w. M ap tou ale frè m. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, m pa. M pa sa m legliz ankò frè m. Legliz pa enterese m. Legliz bagay sa pa enterese m. Kounye a se sa, se sa, se sa, se sa. Se sa, se sa. Pale avè m. Ah. Ebyen ok men, m panse n ap wè. Ebyen pa gen pwoblèm non ale. Lwa ok, lwa yo pwoteje w nan wout la. Kèt mesye. Ou kwè sa, ou kwè sa misye di a e vre? Ou kwè sa misye di a e vre? Si se te vre l ta bon paske lotrejou m ay fon anta sou yon ti, sou yon moun. Lwa a avèti m akoz de misye ki nan katye a lòt bò a. Fè m pa ka fè aksyon an. E chak kou m lanse dè ti pitit la, aksyon an pa ka pase. Se misye menm, se li m konnen ki ap rele yon Bondye, yon Bondye, yon Bondye, yon Bondye, m pa konn ki Bondye li ye. Men tout a, tout, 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 tout mwen menm se sa. Si te konsa, m gon bagay m pral fè. Fòde m rive kot misye a, pou m al kontwole fwa misye. M pral fè, m pral di misye, kote ye a li pa asire, yon sèl kote ou ka asire, pa lòt ke dyab la non. Dyab la lè li ba w yon chans, li ba w nèt. M pral rive kot misye a la, m pral pale avè l, pou m konnen si se yon moun k ap sèvi Bondye. Pou m konnen. M pral eseye tcheke misye la. M pral envite misye, m pral di misye gon dyab Ki ret nan goni anwo a, ki konn bay chans. O lwa yo, fè m jwenn kè misye non. Fè m jwenn kè misye, lè m bezwen fè devwa m ta fè l byen. Antoulèka, m deplase. Ta sanble w ap fè yon kout lèkti la wi. Wi, frè pa m, kòman w ye la? Ah, nèg anfòm, nèg anfòm wi. Nèg la, nèg poze. Sa w regle menm, kòman bagay yo ye? Bon, bagay yo la konsa, frè pa m. Ok. N ap gade kèk ti bagay nan Bib la. Ta sanble w renmen bagay sa anpil wi. Anpil, anpil, anpil. Tèt chaje. Se li m genyen. Se sou li. Non, kòman w ye la menm frè m pa wè w non. Ah. Nèg la, nèg nan lari a. Konnen nèg pa gen tan. Bay yo pa bay nèg tan. Fason m wè w la, ta sanble w pa nòmal non. M genyen 2 nèg ki vin avèti m la. Nèg yo vin pale avè m, yo moutre m ke ou se yon moun ki gen anpil pwoblèm. Anpil. Anpil pwoblèm. Gen de lwa, de lwa, lotrejou, ki vin pale avè m avivwa de ou menm. M di m pa ka kite w, m pa ka kite w pran kou sa. Kèlkeswa jan sa ye, fò w degaje w pou nou soti. Kisa yo di w menm? Chè, yo p ap bay manti. Yo p ap bay manti. E yo fè m konnen timoun yo pa kay lekòl. Yo voye timoun yo tounen pou lajan. E yo fè konnen ke moun, nonm sa ke ou kenbe a, ou kenbe a, si li te bon pou ou, ou t ap gentan delivre deja. Ou gen devwa e pou fè chemen an ke m vle, ke m pral di w fè a, paske si w pa fè l, li ka terib pou ou. E kote yo t ap fè m wè, yo t ap pale avè m. Yon sèl chans ke w genyen, se bòkò ki, e dyab ki nan goni an, se li menm k ap mande pou ou. Ok. E si m ta ale kot dyab sa? Èske li p ap kouri lè li wè m? Pou kouri dèyè w? Pou non, pou kouri lè li wè m. Paske m gen bagay sa nan men m, bagay se yon bib ki fò anpil. Bagay Bondye, e bib Bondye ye, li ka kouri wi. Bon, li pa t ap mande pou te gen Bib la. Ou wè sa? Ou wè sa? Depi w gen youn nan sa yo, pa gon bagay ou p ap ka fè. Zafè pou di pou leve ou pa ka manje, pou timoun ou y ap voye timoun ou retounen, pa gon bagay sa pa ka fè. Ou wè, yon fwa ke yo fin ba ou li, l ap ka fè tout bagay. Ou wè sa vèy kote m ap fè sa vèy. M dakò, se li zam ou. Men. Li menm ki tout an m nèt nèt nèt. Se li k tout an, se vre. Men sa k nan men m nan, se li k zam mwen. M pa ka mache san li. M pa ka mache san li. Antoulèka. M pa nwi nou. Si te pou ale m ap ale, men m p ap kite l. Bon. Se ou k konn sa w ap fè nan ka sa. Se sa m te pase vin di w, ou kapab remake tout valiz m nan do m la. Enben, m ap ale. M ap rele yon ti nèg m gen la pote yon mayo pou nou, pou nou sòti ansanm. Men, m pa vle pwoblèm. Paske ou wè, bib sa, dife ka pran sou nou. Sou nou nan wout la. M panse depi w pa lakay, depi w pa lakay dyab la, ou pa menm bezwen al ak sa. Paske sa, se li menm w ap itilize depi, Depi anpil tan, m pa konn konbyen tan li gen nan men w. Paske m wè nan katye a, ki jan de moun nou ye. Si se sa, li gen anpil tan nan men m, se vre. Men m p ap mache san li. Antoulèka, e si ou mèt eseye kite, paske sa w ay dè a, eseye kite. Non, m p ap mache san li, oswa, si w pa vle m ale avè l, oswa m rete. Men tout kou fòk ou ale, fòk ou ale. Wi, m dakò m ale, m deside m ale, men m p ap ale san li. Ebyen ann ale non, ann ale, degaje w fè w. Ben ok, ban m rele ti nèg la pot mayo a mwen. Frè Junior, pote yon mayo pou mwen silvouplè. Nèg la gwo gason, gwo gason nèt wi. Mèsi pitit gason. Ki bò w ale papa? Non, m ap rive pi wo a la, ou mèt tann mwen. Ou mèt ale, ou pa bezwen, ou pa bezwen konn polis. W ap rive pi wo a, ou avèk misye ki pati? Wi. Peyi a se pou ou fè sa w vle. M ap vini, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Ase m gen zam Bondye nan men m. Dèfwa m konn anvi priye, mwen pa gen fòs pou mwen priye. Dèfwa m konn bezwen prezans ou. Dezi lachè yo antoure. Dèfwa m konn bezwen prezans ou Senyè. Dezi lachè yo antoure. Pa onksyone mwen pou m rete nan prezans ou. Pa onksyone mwen. Vin klere chimen mwen. Pa onksyone mwen. Pou m rete nan prezans ou, wa onksyone mwen. Vin klere chimen mwen. Senyè Papa, mwen prezante m devan ou. Tanpri Papa, m ap mande pou w pran ka mwen. Mwen bon kè m netwaye l, koz peche fin antoure l. Prezans ou mwen bezwen, Papa. Alelouya! Alelouya! Mèsi Senyè. Alelouya. Mèsi Jezi. Mèsi. Kisa w gen? Kisa w gen? Frè pa m, mwen santi m pran kou frèt. Kout frèt sa se nan men Letènèl li soti. Kisa k ap pase w la konsa? Sa k ap pase w la konsa? Nou nan wout la byen byen la wi. Dye epanye m de lanfè. Jounen jodi, m ta pral nan paradi, men Bondye epanye m. Frè pa m, ou konn kisa m ap di w kote w wè m ajenou an? Kote w wè m ajenou la, m ap di w pran Bondye pou sekou. Mwen menm, mwen te dekouraje a lavi. Mwen pa t wè anyen ke wout ou t ap mennen m, men Bondye te bezwen vini. Bondye te bezwen sove m, frè pa m. E sa k pase menm la? Sa k pase menm la? Jodi a, Granmèt la rele m. Li frape m, li demontre m chemen an mwen pran, li pa bon. Ou menm, sa m ap di w? Pran Jezi o sekou. Paske si w rive kote w ap ale a, ou wè ti mouchwa sa k nan pòch ou a, li p ap ka fè anyen pou ou. L ap disparèt nan pòch ou, ou p ap wè kote l. Sèlman, ou wè sa, pran l o serye nan lavi, e w ap jwenn benediksyon, w ap jwenn grandè Bondye. M pa konnen kisa w vle fè. Tonbe w tonbe la, sa vle di se yon vwa ki pale avè w? Wi, vwa Letènèl dèzame. M pa konn kisa w vle fè nan moman sa. Ke maten an la, apremidi a, m ap ba w de bòn nouvèl. Gen yon bòn nouvèl, gen yon move nouvèl. Bòn nouvèl la, se pran Jezi o serye nan lavi. Depi w pran Jezi, anyen mal pa ka rive. Menm si w ap maltrete nan lavi a, men gon dènye mo. Move nouvèl la, se lè w pa pran Jezi o serye nan lavi, w ap al boule nan lanfè. M ta swete w frè m, pran Jezi konnya menm. M pa konnen kisa w ap fè, ki efeksyon w nan lè sa. M pap ka fè wout ansanm avè w. Si w vle koute m, koute m. Si w pa vle koute m, ou mèt kontinye. Mwen menm m ap retounen. W ap wè ti mouchwa sa nan men w lan li pa anyen. Si w vle koute m, lage atè pou l al fè wout al kote l soti. Pran Jezi, pran lapawòl Bondye. Ebyen. Kisa w vle? M ka konprann. Se sa k te fòs mwen vrèman. E se nan li menm m te kwè. E. Alelouya. Men, parapò avèk sa k vin rive la, e m vin santi vrèman vre, sa k avè w la l pi fò. Ay si toutfwa, m gentan konnen, m gentan di nan mwen menm, m al, m al teste w pou m kapab gade èske Bondye w la avè w vrèman. Men an reyalite, sa ke m te panse e dyab la ta pral fè a, m pa jwenn li. E m santi sa k fèt la, li frape m tou. Li frape m. Mèsi Seyè. E antoulèka, m vin wè pa gen yon lòt moun ki kapab delivre w ke Bondye. Bondye k fè syèl la, Bondye k te fè tè a. Donk, sa m wè nan li menm, li pa gen yon lòt pwoteksyon ankò. M jis vle remèt li a ou menm, petèt se ou menm ki konn sa ou ka fè avè l, paske sa k nan li yo, m kwè si toutfwa mwen menm m dakò pou m fè chemen, menm chemen avè w, ebyen sa, di moman ke ou deklare sou li, m panse ke y ap kapab. Tout sa k nan li gentan gate. Depi w wè men m touche. Alelouya Beni swa letènèl mon roche mwen konnen mouchwa sa pa itil anyen ke ou menm Dye 3 fwa sen m konnen w gran ou gen tout kapasite vye mouchwa sa mare nan 4 pwen li pa itil yon moun anyen ou ta wè gade kòman bandi ap mouri yo gen yon mouchwa konsa yo pa ta mouri yo ta vole. Men, si te nan Bondye ou met tout konfyans ou, pase anyen mal pa ka rive. Nan nenpòt sikonstans ki ta rive sou wout ou, Bondye ap toujou kenbe w. Se kisa? Ou deja fè lapè ak Jezi. N ap ale, n ap al legliz la, n ap al priye Bondye, n ap adore Letènèl dèzame. Mouchwa sa m ap boule paske li pa itil anyen. Amen. Ebyen nap retounen. Ke Bondye beni w.